Bonswa, bonjou, sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. Ti videyo sa gen anpil egzanp ladan l. M ta vle w rete fin gade tout videyo a epi pou w pote koripsyon pa w anba videyo sa epi pataje, kòmante, di sa ke w panse. Gen anpil moun laparans toujou konn twonpe yo. Pa egzanp, lè yo wè moun nan bèl, yo ka konprann seryezite a nan bèl la tou. Non! Seryezite a apa, bèl la apa. Pa egzanp, moun nan gen dwa bèl epi l gon tanperaman ki pa serye lakay li. Konsa tou i gen dwa bèl, i ka gen toulede. Men, ou pap fasil jwenn yon moun bèl epi pou l pa gon defo. Paske chak moun k ap viv sou latè gen yon defo kanmenm. Se sa k fè ke, kèlkanswa w te wè moun nan bèl tankou se lalin ak solèy, li gen yon defo. Waw, gade kijan de medam yo anfòm. Patnè sa se mèt machin nan. Epi medam yo vin fouye machin nan. Gade, wè. Lè misye voye je andedan, misye pa wè anyen andedan machin nan. Li di, O, sa k pase? Ban m retounen lakay mwen pou m al gade, paske m sonje m t ala telefòn nan lakay mwen avèk bagay yo. Men, misye pa konn sa k ap fèt la. Ou pral gade, de medam yo rive nan yon lòt machin ankò. Pandan yo rive nan lòt machin nan, men se fouye y ap mache fouye machin, ou konprann? Yo rive nan lòt machin nan, y ap deouvè machin nan. Ann swiv. Ann swiv ti videyo a, paske l gen anpil egzanp ladan l. Yon fason tou pou laparans pa twonpe w dèfwa ke lè ou wè yon bèl moun pou pa di, a! Fò m chache enfòmasyon de li. Non, menm si l bèl se pou toujou fè enfòmasyon pou konn kiyès moun sa a ye. Men konsa tou, li gen anpil bèl egzanp ladan l tou pou moun nan paske ou pa konnen kisa k ka rive w demen, ki kote ou ka rive demen si Dye vle. Ou konprann? Gade pou wè. Y ap fouye. Y ap fouye. Medam sa yo pa fè lòt anyen ke fouye machin moun. Konprann? Yo pa fè lòt anyen ke sa. Fouye machin moun. Se sèl sa medam sa yo fè menm pou yo viv. Konprann? Konprann? E yon fason lè y ap fouye machin nan, ou pa ka gen kontwòl yo paske yo fouye machin sa a tankou se machin pa yo menm menm menm. Waw! Men sa k te ka di w sa? Yo rive nan yon lòt machin ankò kounye a. Y ap fouye machin sa a, epi mèt machin nan pral vin parèt sou yo. Pandan mèt machin nan ap vin parèt, men, pliske medam yo anfòm, misye p ap enkyete de medam yo. Ou konprann? W ap gade byen, wè, yo sezi, mèt machin nan parèt sou yo. Di, sa w ap fè la? Fi a di, non, se pa anyen m ap fè, non. Se pa anyen m ap fè, jis se yon bagay mwen t ap gade. Misye di, non, men si w t ap gade yon bagay, se pa nan machin nan w ta pral gade bagay la. Sa w gen nan machin nan? Epi fi a di, non, se pa anyen m t ap gade. Epi yo di, ban m ale. Yo deplase. Epi pandan yo deplase, misye antre nan machin nan. Men lè misye antre nan machin nan, misye wè ti fè a rete nan machin nan. Men misye pa sispèk anyen. Men medam yo pa konn sa t pare pou yo tou. Medam yo pa konn sa t ta pral rive yo. Konprann? Medam yo pa konn sa t pare pou yo, ki sa t ta pral rive medam yo. Epi poutan gon pyèj, paske pa gen anyen w ap fè ke pou pa peye pou li demen. Tout sa w ap fè fòk ou peye pou li demen. Konprann? Ann swiv, gade pou wè. Gade pou wè. Ann swiv. Gade pou wè. Gade pou wè. Swiv ti videyo a. Gade pou wè. Wè? Paske tout sa w ap fè, se ladan l, se ladan l w ap jwenn benefis la. Medam yo pral jwenn benefis yo pi devan. Konprann? Medam yo pral jwenn benefis yo. Men ni. Men ni. Wè? Men benefis medam yo. Wè l? Men benefis medam yo. Wè l? Men benefis medam yo. Nou pati. Nou pati. Nou pati. Swiv. Nou pati. Kisa m ap fè la? M pa konnen non. Mezanmi. M pa bezwen kite w, m pa bezwen di w anyen ankò, w a pote koreksyon pa w anba videyo a. W a di kisa w panse, kisa w renmen nan videyo a. Se pou nou kontinye pote bèl ti videyo sa yo pou ou ankò. Dakò, mèsi ak tout fanatik mwen yo. Se te yon trè bèl videyo m te pote pou nou.